Mezanmi men zen. Wè ou menm ki al ki ap pale sou WhatsApp, voye mesaj ou panse w bon, ou pa bon. Nèg yo envante yon gwo aparèy men nèg sa yo ka wè tout sa w ap fè. Konn sa m di w la, tout bagay w ap fè sou telefòn ou, WhatsApp, men nan machin sa, gen bagay sa koute 9 milyon dola US, yo fè yon pwogram avèk tout aparèy ki ka li tout telefòn moun ki anviwon de 50 mèt a 100 mèt de yo. Sa vle di la si yo konnen lè w rete, yo ka parking bò lakay ou la papa. Sa w tande a nèg yo tou antre sou tout zak w ap fè sou telefòn ou, sou tout bagay, tout ti detay. Se konsa yo pral kenbe tout gwo vòlè, tout gwo dilè isit yo. Veye zo nou. Si n ap fè de seri de bagay an Ayiti, fè atansyon, blan yo pral al aparèy sa nan tout ti peyi yo. Jan nou wè la, se nan ti peyi yo ye la, y ap eseye bagay yo a. So, si w gen WhatsApp, retire sou telefòn ou kounya la. Si w gen WhatsApp, retire l. Pito al pran Telegram. Telegram mò gen plis sekirite. But si w gen WhatsApp, retire l. Paske nèg yo ka krake WhatsApp, Facebook tou. Tout sa yo nèt. Instagram tou, tout sa yo nèt nan batay. Fè atansyon a sa n ap di. Epi tou, branche sou chanèl la. Pou bon bagay. Sa se Yaya TV, pa lòt TV non, men m te fè yon entertainment, nèg yo retire m. Bon, kounya sa se Yaya TV. Just branche, branche, m gade kiyès ki renmen m. Epi tou di lòt moun sa pa download Arab. I mean, pa download WhatsApp, pa fòt mwen. Wè men, wè menm polis yo gen nan bouda machin yo. Polis, tout bagay sa yo gen nan bouda machin yo. Polis ka li, si yon moun la, li ka wè kote w te ye, kote w, mezanmi o. Men nèg yo ap envante gwo bagay papa. Nèg sa pa fè m pa bezwen telefòn ankò papa. Ban m yon laptop pito. Oubyen rele m anndan telefòn bwat yo. Lè depi w wè yon machin nwa konsa pase yon kote, fè atansyon. Epi tou, ya m ale menm, subscribe sou chanèl la. M pa ka poste tout videyo a paske y ap ban m yon bagay, yon copyright, m pa bezwen sa, so m ap just mete link videyo sa pou w al gade l paske se an anglè l ye, ou ka tcheke l. Mèsi anpil pou tout love n ap ban mwen, tout view yo, m bezwen 10 000 subscriber la, m prèske rive, so mèsi anpil tout moun. Pa, wè, yo ka wè ki foto w tou men fè atansyon menm, m ale papa. Wa di m te di w sa. Dillian, who's just launched a new business called Intellexa, gave Forbes unprecedented access to the innards of a spyware company across nearly 2 days in Larnaca. Not that he can be entirely transparent. Back in the Intellexa offices, staff have been told not to come in. Those who are in have asked for their faces not to be shown. He talks us through the many powerful technologies he's offering governments. There's tech that can recognize your face wherever you're traveling, tools that can circumvent security barriers set up by the likes of Facebook, Google, and Apple, and another that Dillian says can get the coordinates of any smartphone across an entire country in minutes. Actually, maybe you don't like to know it, but somebody knows exactly where you are all the time, because each of our devices just says, hey, I'm here every, I think, 15 minutes. Maybe I don't keep it, maybe I don't share it with others, but the knowledge is there. Dillian says the industry shouldn't have to hide. They're the good guys, stopping terrorists, drug cartels, and the worst of the worst by helping governments intercept their communication.